M kwè m mache twòp wi la. Sa k pase cheri? M mache twòp men pou dat sa ou di la, la. M rive la, la. M rive la, la. Oh. M rive kote m ta prale a wi frè m. Sa k pase? Sa vle di lè w ap met tant lan? Wi. La m ap mete. Men cheri, e ou m ap tann wi, ouvri tant lan. Ouvri, ouvri nan kisa? Gen ladan nan fè jan yo gen yon vòlò ye wi. Cheri ou sa trete m de vòlè, m pa vòlè bebe. M pa ta kwè m grangou la m konn kounye a ou rive ak mwen kounye a w ap pale. E kisa pou m fè? Ouvri tant lan se tant lan pou ouvri pou l fonksyone. Tonnè boule m toutotan ou pa ban m 400 dola m pa pou ouvri non. Sa vle di pou m peye w pou mache a? Anvan pou m moute sou tèren an, pásame los cuartos. Ok cheri, ou pa bezwen pale panyòl. Ou wè, m pral fè yon bagay la, pa gen okenn nèg ki fè sa deja nan katye a. Ebyen w ap byen jwenn mwen tou paske mwen gouyad panyòl sa yo m ap lage sou ou a tou w p ap janm kite ti tèt tant lan. Sa m pral fè la a se premye fwa pral gen sa nan katye a. M ta renmen wè sa, m ap mache fè lwanj paske m poko janm wè sa non. Ou wè sa? 20 dola ameriken. W ap ban m 10 dola ameriken bakchat, rès 10 dola ban m nenpòt lòt bagay pou mwen. M ap ba w yon sousad. Men kòb la. Lè li te gen lajan. An palan de sa, kote w jwenn kòb sa? Li se vòlò vòlò. Cheri, pou fè m manje kòb madichon. Paske jan w chèch la, li ka se lakay moun ou ap travay, ou pa t ap gen lajan ameriken. Ayiti yo pa peye moun ameriken. Ou ka di sa w vle. Ou ka di sa w vle. E raman pou wè moun wo, men li pa long. Ou ka di sa, di m sa w vle. Ebyen, kòman w te di, ki bakchat? M di w ap ban m yon bakchat. Kreyòl, kreyòl. M te di w ap ban m yon sousad. Wi. Ya, ouvri li. Gèt manman w, bouzen. Ou te panse m te fin avè nou? M fout fenk kare sou fyèl nou. Se ou k ap fè lach. Sa w fè la, bòs? M fout l on somèy etènèl. Somèy? Ou met dòmi nan je l? Met dòmi nan je l pou lavi. Lè Jezi tounen nan yon moun konsa. Wè, pran afè w pou ou sèl. W ap wè yon dezyèm myèl ki vin nan mouda w la. Kaka w ap pale la. Yo ta konn se ou ki tchwe l la, men w ap debake nan mouda w. Kaka w ap pale la. An se sa w ta pral fè sòsyè? M pa t ap pa pran sa. Kaka w ap pale la. On grenn, wè rès batay la, on grenn w ka pral fè wi, on grenn. Ou sèl ka pral fè rès batay la, m di w sa. On lach ou ye. Ah, ok. On lach ou ye. Mwen wè kote m ye la, m pa pè anyen. Wè depi w di m sa, m ap di w se lach ki te sove nou. M pa pè pèp. On lach ou ye. La mè wè vin nan mouda w. Kèt manman. Hey, gade sa li fè, li fè poulèt wouj a moun yo. Lè Jezi tounen, si gen posiblite n a rewè. Bay bouzon yo, ou pap ka ale lòt kote ke lanfè. La m di w sa, on grenn ou pa pase chache m. What the fuck yon grenn an menm? La mè wè debake nan deyò. Menm ou sou anzè m ap kase kò konsa tou. Non monchè, jòm wè t ap touye la, pa ka touye m konsa. Sa k pase? Touye. Touye w di wi. Lè Jezi tounen n a wè. Sèlman m di w sa. Sèlman m di w on grenn ou. Sa se wak grenn ou la. Yo. Yeah. Poukisa ankò, poukisa ankò? Bouzen an blese m wi nèg, ou wè. Ah men pa nan batay ou te ye, jan m te wè w t ap bay la, li pa te fè anyen, li pa te fè anyen non. Yo, mèd, m fè yon erè. Sa gen? M te ba bouzen an 20 dola meriken. Ah men, bon, bon, toujou ou sèl wi bòs. Talè m ale, talè m ale m atann li biwo. Kounya bouzen. Ou te vle pou m te wè. An? Kèt marenn o. Manman kaka. Kounya ou te vle m te ba w 20 dola ameriken. Ameriken nan kisa? Talè m ale, talè m ale, m atann li pi wo pase medam sa yo zanman m, mwen m chode, m chode. Ou chode. Se ou m di w sa ankò. Ou rive, m pè medam yo baz. Mwen m pa pè yo. Wè, m ap manje yo tout grenn pa grenn.